bagay sou moun, li di tout kalte sotiz sou moun, li fè tout akizasyon sou moun, san prèv. Se kòmsi l ap fè revanch, kòmsi se moun l ap di bagay sal sou yo yo, se moun sa yo ki te anpeche l polisye. Men yo anpeche w polisye poutèt ou te vòlè telefòn yon moun ki t ap travay anndan akademi an, yon bòs mason. E se sa k fè w pa vin polisye. Kounye a l tou gen yon hèn, li gen yon hèn kont larepiblik, li gen yon hèn kont tout moun, li fè menas de mò jan l vle. Donk ou wè malandren sa, si l t anndan lapolis nasyonal la, ki jan de malandren ke n t ap genyen? Donk sa vle di ke toujou gen yon bagay ki fèt, lanati pa janm fè erè. Mwen menm maten an m vini pou m di nou ke dezòmè la police nationale d'Haïti est à repenser. Nan ti detay nou lage yè nan Guerrier, w ap sezi pou wè konbyen polisye ki esklav. Polisye udmo wi. Gen malandren k pati k kite kay yo la, ki gen 6 polisye udmo k ap siveye lakou wi. Ranmase fèy, fèy bwa k ap tonbe nan lakou, nèg ki te ansyen majistra, ki te gen polisye udmo afekte avè yo. Pou jis kounya, polis yo pa nan peyi a, polisye udmo nan lakou yo ap siveye lakou a wi. Epi ensekirite ap grandi kanson l. Yè mesye yo ban m lis, e sa fè ke m ap apwofonde lis lan. Yo ban m lis malandren isit, konbyen polisye yo gen a dispozisyon yo, madanm yo, pitit yo lè yo pral nan mache. Se yon bagay grav wi mèt la. Epi ensekirite ap fè tout sa l ap fè la nan peyi a wi. Nèg mwen di w ki te majistra k pa majistra ankò lakay yo gen 6, 7 polisye CIMO wi mèt la. Sa vle di ke yo vin nan yon sitiyasyon de vilnerabilite paske ti chèk la vrèman pa ka reponn avèk tout egzijans familyal yo, paske malandren sa k ba l siveye lakou a, y ap voye yon ti kòb pou yo. Donk, se de ti kòb sa, se souvan se nan ti kòb sa yo fè yon seri de depans patikilyè. Men èske n ka fè yon peyi konsa, mèt la? Tout sanzave, vagabon ki enplike nan dwòg, nan pil vye bagay ki ta dwe anba kòd, ki ta dwe mare de bra dèyè, menote, chenn nan pye. Yo gen polisye udmo nan lakou lakay yo nan moman m ap pale la, ap siveye lakou pou yo wi. Epi ensekirite ap grandi konsa wi. Ah mwen menm, mon âme à Dieu, mon corps au chien. E lè nou fin ban m tout lis yo, nan semèn nan, si nèg yo pa touye m, m ap vin la pou m di kisa lapolis nasyonal tounen. Jounen jodi a, nou pa ka fè yon lapolis nasyonal sa, mèt la. E gen nèg ki te ansyen depite, ansyen senatè, non yo enplike nan tout malpwòpwete. E jodi a, tout sa y ap fè yo gen yon kòtèj e polisye dèyè yo wi, mèt la. Pandan ke zagoloray ap devore moun Matisan, ap devore moun Lasalin, ap devore moun Bisantnè, moun pa ka mache, epi yon bann sanzave pran polis la an otaj sou pretèks y ap bay yon ti chèk an patikilye, mesye, nou ka fè yon peyi sa, mèt la? Y ap ban m yon seri de antrepriz ki gen de udmo, de CIMO, de bim k ap ba yo sekirite kote se antrepriz la k ap peye yo. Antrepriz prive wi, mèt la, k ap peye yo wi. Epi peyi a, ou pa wè lapolis, y ap kidnape moun tribò babò, y ap anlve moun nan peyi, mèt la. Se tèrib, m ap vin avè l pou m montre ke fòk nou repanse lapolis la. E n ap di lapolis la tou, e si nou pa ka kriye, pa fè grimas. E gen de bagay polis la fè, yo met moun yo plis an danje. Èske w konnen Guerrier, aprè entèvansyon pay mayi, polisye Pènye yo te fè nan antouraj izin Cholzer Chancy a, yo fin fè operasyon pay mayi a, se vre yo fè kat bwè dlo bouch yo, men yo ale yo pa rete. Èske w konnen nèg yo tounen nan antrepriz la pou y al bay yon repons? Yo sakaje biwo nèg la, yo pran tout dokiman, tout lajan, bagay ki te la, yo pran tout. Epi yo met konpayi a tèt anba, antrepriz la tèt anba. Sa k pi rèd, m pral di la zanmi oditè, gen moun yo kidnape, yo kidnape yon chofè, youn nan kouman lodè, m pa konn ki non materyèl la. Menm moun yo kidnape a yo fè kondwi l pou yo wi. Sa nèg sa yo pral fè avèk bagay la? Epi nèg yo moutre yo pwisan wi mèt la. Pa gen okenn repons lapolis nasyonal tounen al bay nèg yo non. Bon nou te konnen nou pat kapab bay on asistans avèk antrepriz la. Poukisa nou t al ouvè kout zam sou nèg yo? Tout nèg ret nan mawon wi. Yo kite nèg yo mete chavire tèt anba antrepriz nèg la wi mèt la. Kidnape moun wi. Aprè operasyon lapolis la wi. Nou menm nan jounal sa nou pa fè apoloji pou kriminèl. Nou pa fè apoloji pou kidnapè. Nou pa fè apoloji pyès malveyan. Paske yon kriminèl k ap kidnape moun, se yon krim transentènasyonal li ye, transnasyonal, e fòk yo pini yo kòrèkteman. Paske dwa li kondane l. Sa vle di ke moun nan se yon enfraksyon penal, fòk li pase devan lalwa. Men nou menm nou konn filozofi Radyo Karayib. Nou menm nou pa nan bay moun yo rele bandi lapawòl pou kèlkeswa rezon. E nou pa la nou pou n vin aplodi bandi, ke l te fè yon bon aksyon, moun aplodi l, nou menm nan Radyo Karayib nou pa fè sa. Men maten an, maten an, nou twouve n nan yon sitiyasyon ke n ap mande avèk direksyon jeneral radyo a konprann sa. Konprann entèvansyon ke nou ap fè a. Ou konn poukisa n ap fè entèvansyon an? Se paske jounen jodi a menm bandi an, non sèlman l defye Leta, l bay Leta defi epi l di Leta, Leta pa egziste. Menm bandi a twouve l nan kafou jodi a, l ap di Leta pran responsabilite l. Nou konnen prensip radyo a, nou pa nan apoloji pou banditism ni pou kriminalite. Men chèf gang Izo fè yon deklarasyon yè. Chak fwa l di l ap fè yon bagay ke l fè l. Men nan deklarasyon l lan, yo voye l ban mwen m tande l, li di pou Leta pran responsabilite l. Li di Leta si w pa ka kriye pa fè grimas. Pa vin agase yo ap vin tire pandan ke w pa ka antre anndan vin goumen ak yo. Li di li gen fanmi l tou nan lapolis nasyonal. E l pap atake yon polisye si polisye a pa vin atake l nan fyèf li. Epi li di li bay on repons akòz cha a t ap tire. Li te di se avè l pou yo vin kanpe pou batay, se pa fè grimas kaponnen moun. Li di yo sispann fè makak. E li di Leta, èske l ap ret gade wout Matisan Fontamara? A, li di sa tou? Kon nan eta wout la ye a. Li mande Leta pou l fè entèvansyon, netwaye fatra. Epi li di Leta fè moun ki nan sant spòtif Kafou a tounen lakay yo. Li mande Leta sa. Kòm nou menm nou te konn ap mande Leta sa, Leta pa t janm tande nou, pwobableman yo ka gen moun yo tande. Nou pral pase entèvansyon Izo k ap lanse mesaj bay Leta ayisyen, k ap di Leta ayisyen pran responsablite l, si l pa ka kriye pa fè grimas, e chak fwa l fè yon maskarad voye moun vin agase yo nan tire san yo pa vle antre nan batay la rèd rèd rèd, l ap toujou gen menm konpòtman ke li genyen an. Zanmi oditè, bout Izo dans ses œuvres. Talè, n ap vini avèk deklarasyon sa a, zanmi oditè. Ki. Marc Joël, ou pa tande? Li bon wi, Marc. Kòman fè lè m retire l li pase kò? Ah, ya. E paske konsènan delòk la, jan Matisan delòk la, enhen, m te vle bay kèk ti detay sou sa k pase a. Enhen, pèp la, hein. Bon, moun yo vini, m pa gen kay Matisan. Kilè m al Matisan pou m gentan konstwi tout kay sa yo Matisan? Lè m gade m wè chak jou nèg yo vini, y ap tire gaz, y ap tire bal, nèg yo ap kraze kay malere, malerèz yo. M wè l pa fè sans. Mwen menm m te deside bloke Matisan, yeah, pou m moutre yo ke lè y ap kraze kay la, oke, e pa anyen, e kay malere y ap kraze. Leta, pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Si ou voye nèg yo vin regle yon bagay, e m pa kwè Leta ap janm voye nèg yo vin fè dezòd sa nan Matisan. Vin kraze kay malerèz yo. M pa kwè Leta ap lan nivo sa. Gad jan e, gad eta Fontamara. Gad eta Matisan. Gad eta Bisantnè. Tout Pòtay Leyogàn rive Granri. Sa k fè Leta pa pran reskonsablite l, li fè wout la pito? La nan santrevil la, la pou wout la kraze konsa pou n pa pran reskonsablite n pou n fè l? Nou sipoze pran reskonsablite n pou n fè l wi. Wi. Sa vle di n plis kwè nan kraze, vini, vin kraze kay moun yo. Ebyen sa k fè m te met pye m atè jodi a. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. Paske si n te dèyè m, e pa nan cha m t ap rete kraze kay. Kay nou kraze a e pa ladan m ye. M anndan nèt. Dayè Leta n ye, e desann met pye atè, fè mennen operasyon met pye atè, woule atè, menm jan militè, m konn ap gad fim, m konn wè militè yo la, jan yo konn ap deplwaye, e woule atè, apiye nan mi, epi parèt sou Izo, fè Izo pran tan. Wè, men ke w vini w ap kraze kay malerèz yo, li pa fè sans. Bon, e palan de sa, M ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. M tande te fèt li. M tande yè, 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 kilè yè? M tande yè te fèt li. M ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. Ok. E nèg ki nan twazyèm yo, chèf ki nan twazyèm yo, tout chèf ki nan twazyèm yo, si n pa met tèt ansanm pou n fè leta a pwòpte Matisan pou nou rezoud pwoblèm Matisan an. E nou k ap wè l wi. Nou pa chèf vre non. Wè pou n pwouve m nou chèf, nou sipoze kanpe pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz. Wè, pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz, wout la fò l bagay, fò moun yo tounen lakay yo. Dayè nou te met moun yo deyò. E nou te met moun yo deyò, sa k pou fèt la dwe fèt pou moun yo tounen lakay yo. Pou moun yo tounen lakay yo. Ou konnen mwen menm lè m ap pale, kijan m pale mwen menm? Wè kijan m pale. M pa pral kanpe la pou m al di aba Ariel, viv Ariel. Paske mwen menm, m pa konsa. M pa jan de bandi, depi vè pike, depi vè pike m, m grangou, m ap di aba, m ap di viv. M pa konte, m pa konte pami nèg sa yo. M pa konte pami moun sa yo. M pa konte pami, m pa jounalis, m p ap di m pa konte pami jounalis sa yo tou. Ok, jounalis yo. Monchè, nou lèd anpil. Nou lèd anpil. Kounye a, pou sa k ap fèt nan peyi a la, pou valè m kote m konnen nan peyi a la, k ap vòlè kamyon gaz, vòlè kamyon diri, nou pa janm pale sa nan radyo? Epi chak jou, Izo, Izo. Bon, imajine n byen, gade yon, m tande gon kochon jodi a k di konsa, e, o Izo kidnape 150 moun. Zam ou a zam pa m nan, sa w panse k pi pwisan la? Bon, gad jan m lòk Matisan an. Ou wè jan m lòk li jodi a? Avèk ou menm ki di m m kidnape 150 moun nan. Di m kisa k fè plis tole? Pa w la fè plis rit, wi. Pa w la plis frape. Ou wè gen pi gwo zam ke mwen. Sèl sa m ta swete, lè m jwenn avè w, lè m deside jwenn avè w, lè zam pa m nan m ap itilize l, zam pa w la pou n toujou itilize l. Enhen. Pou n toujou itilize l. Mwen n ap sere, oke, gen bagay nou konnen, gen enfòmasyon n genyen menm, tout baz k ap fè zak lan peyi a. Men m pa pral kanpe la pou m di konsa, o bagay Ti Lapli pa zakè, Ti Lapli pa fè kidnapin, o Izo pa, non, an, an, m pa pral kanpe m al di sa la. Izo fè tèl bagay, wi m fè l. Ti Lapli fè tèl bagay, li kanpe l di l fè l. Jeneral Manno fè tèl bagay, li kanpe l fè l. Wa Bougòy kanpe l fè tèl bagay, li fè l. Nou pa konte pami bandi limena yo. M fè n konn sa. Nou pa vin pou sa la. A Izo k ap pale la. M tou dirèk. M pa nan bagay ap vin kache men voye wòch, ap vin sesi sela. Enhen. E m gen pou m pale. M gen pou m pale. M gen pou m pale a lwa nan tèt nou. N ap tonbe lwa. Enhen. M pa konte pami nèg sa yo. Ou tande? A e mafya m ye, m gen zam nan men m, je m pa sipoze chèch. Mwen, gen baz nan peyi a la, si n bezwen kamyon achte, nou mèt tcheke yo, n ap jwenn kamyon achte, kamyon gaz, kamyon diri, n ap jwenn achte. Gen baz nan peyi a la, nou tcheke. M pa sipoze repete mo sa non, paske bat bann pa konn grate. Mafya pa konn grate. Sa k fè m repete l, e paske pèp la gen dwa ap swiv yon seri de bagay, li gen dwa gen moun k ap pale, li gen dwa panse e moun yo ye tout bon, epi e po moun yo genyen. M pa vin pale pawòl je chèch la, bagay sa yo. Tout moun konnen oke Izo fè tèl bagay wi. Afè n ap vin pran pòz e pastè n ye a, pran pòz e bon moun nou ye a manti. A e pou moun ki pa konnen n. Pou moun ki pa konnen n. M wè polis mouri Matisan. Yon polis mouri Matisan oke pandan l vin fè operasyon, oke l viktim. Gad jan n pale de li. E sèl Izo k konn boule polis wi. Sèl Izo k konn al nan komisarya k ap boule polis. Antouka mwen menm lè m tiye yon polis, e nan baz mwen atake m tande. Antouka m pap di sa kòmsi pou m moutre m anfas lapolis non non m pa anfas lapolis. Lapolis la pwoteje e sèvi e lapolis k ap pwoteje sèvi m ap pwoteje fanmi m zanmi m eskize e m plen fanmi m ki polis. Ou wè m pa ka anfas lapolis. Wè men polis ki vin fè dezòd yo paske bon polis la pap vini nan Matisan pou l vin fè dezòd sa yo. Depi fake polis sa yo vini, yo vin bat kò yo nan Matisan, m di sa maladi yo gen an, men m gen piki a. M ap ba yo piki a, m retire maladi a. Wè, m pa anfas polis nasyonal. Antouka mesye, m wont pou nou, mesye jounalis yo. M konnen demen si Dye vle la, nou pral ranse, nou pral ranse, bon, mikwo nan men nou, nou gen gang nou. Nou pa gen gang nou k ap ban n sekirite, ki sot Dèlma, rive jiska Kanapevè, tout kote k ap ban n sekirite. An an. Mwen m pa gen moun k ap ban m sekirite non. M ta swete pou n toujou gen sekirite pou mikwo nou an. Lè n ban m on bal avè l, m pa mouri. Lè m fè replik, pou yon bon replik li ye? Enhen. Ebyen oke, pèp la m ap di n eskize. Tout pèp la, oke, nou mèt retounen nan travay nou. Tout moun mèt retounen nan nòmal yo. Leta pran reskonsablite w, pa vin fè dezòd Matisan. E leta ye e pran reskonsablite w, travay met sekirite nan peyi a. Met sekirite nan peyi a. Depi n konnen kay malerèz nou vin kraze, p ap gen dezòd. M p ap pran l, m p ap pran l, m p ap pran l. Afè polis la vini, w ap bay gaz, ou vin fè operasyon, swiv pou wè. Depi lapolis vin fè operasyon, li met pye l atè, l antre vin goumen a Izo, m p ap bloke lari. Men depi e kay malerèz nou vin kraze, m ap bloke l. M ap bloke l, m di n anpil eskiz, oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo. Oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo, mèt retounen nan aktivite yo. E m poze tèt frèt la. Oke. Atis la poze tèt frèt. Tèt frèt bout Izo. Donk, sans vouloir faire aucune leçon à nos confrères journalistes, guerriers, PRR, n ap di yo ke pwofesyon an, sa k kouwone, ki anbeli pwofesyon an, se etik, se lwayote, se entegrite. Sa vle di ke ou dwe a tou moman, mesaj w ap bay la, fòk ou verifye l, fòk ou pa eksesif, fòk ou pa ale a leksè. Paske leksè an tou nwi a. Mwen menm, mwen la pale avèk yon konfrè, m kwè konfrè a idantifye, piske si konfrè a te pran angajman l, m kwè konfrè lan li menm, si l gen repons li avèk Izo, l kapab reponn Izo, men li p ap pale avèk laprès la an jeneral. Li gen yon gwoup de moun ke l ap pale, e gwoup moun sa konnen se avèk li l ap pale. Men mwen menm tou Guerrier, lè m t ap tande konfrè lan, piske konfrè lan sur les lieux, li te gen anpechman pou l rejwenn radyo ke l fè show a, li te rele nan telefòn. Lè l rele nan telefòn, epi li di sa l wè k ap pase anba zye l la a aktyèlman, devan e lè w fin kite Fontamara, pa gen bouch pou pale. Epi animatè emisyon an mande l kisa w wè k ap pase, li di ke nèg vilaj yo oubyen Ti Lapli yo, jodi a, si se 200 moun yo kidnape apeprè 200 moun. Ou te jwenn yon lòt medya an liy te rele enfòmasyon an, m te voye l sou gwoup radyo a. Epi m te kesyone tèt mwen, m di waw! Èske mesye yo finalman yo vle kanpe inisyativ la, se yon dènyè kidnaping y ap fè oubyen se yon mesaj y ap voye bay lemond antye? Men lè m vin devan radyo an, m kwè se te nan lendi maten, lè m vin devan radyo a yè maten, m di a, c'est sûr que jounal sa pral chaje pi mal pase lapolòy, paske si mesye yo kidnape 200 moun d'un coup, sitiyasyon an dejenere. Men gen yon sitwayen m rekonèt e ki toujou fè ti pale ak mwen, ki pase Matisan chak jou pou l al travay, epi mwen wè sitwayen an, m di l kòman sa ye? Li di m a pa gen pasaj, se a pye. Men mesye yo fouye anpil moun. Yo fouye anpil moun, epi m di men èske w wè yo fè flo kidnaping ki ta rive tout kantite moun sa? Li di non sa m pa ka di w sa, m pa wè sa. Men m di donk kòm jounal tout peyi a se tèmomèt lan, lè nou vin devan radyo a demen maten nan madi, nou pral wè fanmi moun sa yo k pral konble nan radyo a pou mande kisa k ap pase. Men sanble ke se te yon enfòmasyon emosyonèl. Bon, pwoblèm nan, sè ke mwen menm m pale avèk plizyè moun ki di efektivman mesye yo, yo fouye moun, men gen ti bis, gen moun yo fè monte. Donk y al fouye yo anlè a, pwobableman aprè yo libere yo. Donk yo gen dwa pa kenbe tout. Wè, yo gen dwa pa kenbe tout, men gen moun yo te pran monte anlè a avèk yo. Donk pwobableman konfrè a pa t si mechan nan entèvansyon l. Non, paske. Donk, menm pi ènmi w Guerrier, ou rive w ap fè yon deklarasyon, lè l pa anfas ou, di sa k te pase a jan l ye. Moun nan te mèt pi ènmi w, men di l jan l ye. Pa di de bagay pou w ap soulve koulè, kolè avèk emosyon pou gen eklatman, di l jan l ye. Donk, y a demele yo, y a pale. Men tou, konfrè yo, isi a filozofi Radyo Karayib, se pa fè apoloji, nou pa bay moun yo idantifye kòm bandi, kòm kriminèl lapawòl. Men gen radyo k fè l. Men si radyo a chwazi bay on gwoup pou defann tèt li, epi l ap voye toya sou on lòt gwoup, san l pa janm ba l dwa de la pawòl, sa montre ke se on aktivite patizàn. Ou pa kapab fè l konsa. Epi m wè l pa pridan tou pou on konfrè, sa ka rive ke an fonksyon de pozisyon, pozisyonman w jewografikman avèk on gwoup radyo, televizyon ke w fè pati a. Men sètèn fwa, se Platon ki dizè, le silence est aussi une réponse. Men dan sètèn sikonstans Guerrier, m mande konfrè yo prefere yo aplike sa yo rele abstinans oubyen silans. Paske si radyo pa w la, li menm li pa gen pwoblèm pou kòman rele, rele, li menm Babekyou, li pa gen pwoblèm pou lòt moun rele, pandan ke w ap denigre on lòt gwoup, e sa vin montre ke ou patizan on gwoup bandi espesyalman, epi gen on gwoup menm ou pa vle wè. Epi m wè l pa pridan pou on konfrè, si w te nan sitiyasyon difisil, yon moun ki nan aktivite zam, ki an rebelyon avèk otorite, ke l te ansyen polisye, ki idantitifye tèt li, ke l dan dè zaksyon, epi pou w ap pran mikwo pou w ap di l konn ban m sekirite, se chèf pa m, etsetera. Si w pa ka fè l pou youn, pa fè, si w ka fè l pou youn, ou pa ka fè l pou lòt, pa fè l ditou. Donk ou mete tèt ou nan yon spiral, m ap mande kòman w ap fè sòti, se yon wout san zisi, se yon cul de sac. Mwen menm, nou pase entèvansyon Izo a maten an, paske sa Izo di yo, nou gen lontan n ap di yo la pou n di Leta pran responsablite l. Sa Izo di yo, nou gen lontan n ap di yo la, si nou pral fè yon entèvansyon ke nou konnen nou p ap rete, se yon feu de paille n ap fè, se popilasyon sivil lan k pral peye konsekans lan. A mèt repriz an li parèt nou blo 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 epi n ale, epi lè nèg yo tounen pou ba nou repons yo pa jwenn nou, yo pase kolè yo sou popilasyon sivil lan. Non men banm di w, èske sa pa ka rive ke mesye yo, paske la Izo ap pale tankou yon moun ki gen konsyans, ki kwè ke sitwayen ki ale nan sant espòtif lan yo merite retounen lakay yo, men poukisa yo pa ka depoze zam? Se kòmsi, èske yo oblije kenbe zam nan? Paske lè l ap mande leta pran responsablite l, donk se vin batay avè l. Men poukisa oblije gen batay? Bon, sa se li menm ki ta ka reponn li. Men menm sa m ap di ke gen de entèvansyon flèv lapolis la fè, li met popilasyon an nan plis difikilte. Pa egzanp, si nèg yo pa t fè entèvansyon sa a nan Pènye, e Chòlzè pa t ap fè tout pèt sa yo. E jodi a Cholzer gen moun ke l pral pran, yo kidnape. Non sèlman l pral peye pou libere anplwaye a, li pral peye tou pou l pran eskavatris lan. E nou konnen n ap fè, n ap fè yon entèvansyon flèv ke nou p ap rete. E poukisa nou pa t antann nou nan komisarya a pou nou mete de twa polisye, paske nou konnen pral gen replik. E gade sa k pase. E misye fè yon defisi la, se yon bagay tèt chaje, estrawòdinè. Se byen malere, se Izo k ap mande Leta pou pran responsabilite l. E kote ki genyen ki pozitif oubyen ke nou kapab konprann nan entèvansyon misye fè yo, se ke, anfèt, pa pozitif non, se ke nou kapab note, lè misye fè yon deklarasyon, li di l ap fè tèl bagay, li fè l. Li fè l. Wè. Men, mande Leta pran responsabilite l, men m panse si Leta te pran responsabilite l, se pa Izo jodi a la ki t ap ki t ap nan sitiyasyon pou ap vin mande Leta pou pran responsabilite l. Epi fò n pa minimize atak misye fè kont jounalis yo. Mwen menm, mwen si ke misye ap pale a 2 konfrè e misye trete yonn nan konfrè yo de kochon. M pa kwè misye genyen, bon m pa kwè nou ka kite sa pase. Wè, m pa kwè m pa kwè m pa kwè nou ka kite sa pase e e e la misye tèlman alèz li di jounalis la e ou gen zam ou ki se mikwo w e mwen menm lè m ap atake w. Donk se yon menas tou pou tout laprès paske le jou yon nèg le jou yon nèg di yon bagay kont le jou yon nèg di yon bagay kont misye enben l ap pran zam nan l ap mete l kont ou. EPRR, Venant de Izo, c'est le contraire qui m'aurait étonné. Paske nou konn langaj Izo, Izo, ou konprann sa mwen di w lan. Donk, men pa bliye tou, li gen bagay ke l di, li gen dè enfòmasyon, mesye se tris. Gen gwoup de bandi la k ka vann ou nenpòt kamyon. Mwen menm gen moun mwen ki viktim yè. Nou menm tou n viktim. Pa egzanp, m gen kouzen m Eddy, wi ke m t ap pale avèk youn nan mesye cha yo ki di ke dènyèman, dènyèman mwen te di ke m pa konn kiyès ki anndan cha yo, yo di m se vrè polisye ki anndan cha yo. Men gon bagay tou fòk mwen di ke polis la pa ka pè nan eta sa, polis la pa ka plonje dans la peur. M pa konnen si se pè, mwen gen Eddy ki te vin kote mwen dimanch, m te Pòtoprens, m pa ta pral lakay mwen, men li te sou pikòp Hilux blan mwen an. Men li te di li wè lari.